Hello, bonjou, bonjou, bon lendi maten. M byen kontan ke nou vini nan yon lòt semèn pou n te ka kontinye pale de kijan pou nou pran swen mantal nou. Mwen di byenveni avèk tout moun ki fèk jwenn chanèl sa. Mwen ankouraje w pou subscribe sou chanèl la, m ankouraje w pou renmen videyo yo, m ankouraje w pou mete koman, epi m ankouraje w pou patisipe l avèk zanmi w, fanmi w, moun ou konnen, espesyalman moun ou konnen ki pale kreyòl. Epi moun ki te la avè m depi nan kòmansman, m di mèsi anpil dèske nou toujou gade videyo a, nou toujou patisipe l, nou toujou komen, nou toujou ekri m, nou toujou pale de li. Mwen di mèsi anpil a nou tout. So, jodi a nou vini pou nou te ka kontinye pale de yon lòt sijè nan mantal la. Anvan nou kòmanse, de bagay. So, premye bagay mwen vle di, m konnen semèn pase m pa t antan di l, epi semèn pase li antan pase. M vle di tout manman ki ap selebre fèt manman, m konnen dimanch pase l te ye, mwen swete w yon bòn fèt manman. So, gen moun m konnen ki ap gade m nan Etazini, ki ap selebre fèt manman, m vle di nou, m swete ke nou te pase yon bon fèt manman. Epi Ayisyen ki fete pa l la, lè Ayisyen k ap vini, mwen swete w yon bon fèt manman. Nou konnen san manman nou, nou pa t ap la. Manman nou chè anpil pou nou, manman nou fè anpil pou nou. So, tout manman ki ap selebre, bòn fèt. Dezyèm bagay mwen vle an pale anvan nou antre nan sijè nou, se, nou konnen mwen toujou mande nou, kisa nou te fè nan semèn pase pou nou pran swen mantal nou? Kisa nou te fè? Reflechi, chita, panse, kalkile, kisa ou te fè semèn pase pou te ka pran swen mantal ou? Kisa ou te fè? Ou pa bezwen ekri l anba koman, ou ka ekri l tou si w vle, men ou pa bezwen ekri, se pa yon obligasyon, epi ou pa bezwen di l fò, men m vle pou chita pou reflechi, pou konnen kisa m fè chak jou, chak semèn, ke m ap kontinye pran swen mantal mwen. Mwen menm semèn pase, mwen te chita avèk emosyon m. M te rale jounal mwen, kote mwen ekri kijan m santi m, epi m chita avèk on emosyon. Epi mwen ekri kijan m santi a emosyon an. Se sa mwen te fè pou m te ka pran swen mantal mwen semèn ki pase. E ou menm, kisa w te fè semèn pase? Ok? So, si nou te tande videyo semèn pase m nan, nou konnen mwen te di nou mwa sa, yo pran tout mwa sa pou yo pale de mantal nan Etazini. Mwen vle pran mwa sa pou m vrèman defrifre mantal la. Paske si nou konnen kijan pou nou pran swen l, nou dwe konnen kisa l vrèman ye, ki pati ki afekte, ki sijè ki anba l. Se rezon sa chanèl sa la, chanèl sa la pou yon rezon de edikasyon. Se pa terapi chanèl sa la, si w santi w bezwen terapi, m konnen gen anpil moun ki kontakte m ki di Christa èske w ka ede m konekte avèk terapi, nou pa bezwen pè, m ka ede nou. Depi nou kontakte m, nou ka kontakte m nan DM mwen nan Instagram, nan Facebook, oubyen nan TikTok, oubyen menm nan YouTube, ou ka di m m bezwen èd, m ka ede w. Men, chanèl sa se pa bagay terapi. Se jis edikasyon pou nou konnen kijan nou ka kontinye pran swen mantal nou. Ok? So, mwen konnen si nou ap gade m deja nan tout videyo yo, m konnen m esplike kisa mantal la vrèman ye. Mwen di mantal la gen diferan referans ladan. Men gen 3 gwo bagay ke mantal la afekte, mantal la touche, m vle pran mwa sa pou mwen pale de li. So, yonn nan bagay ke mantal la afekte, nan 3 bagay sa yo, nan endividyèl kòm yon imen, 3 bagay sa yo mantal la afekte, se emosyonèl ou, li afekte emosyonèl ou, li afekte sikolòj ou, li afekte sosyal ou. So gen de lè sa nou vle di, li afekte kijan w santi w, li afekte kijan w panse, epi li afekte kijan w aji. Jodi a m vle pran videyo sa pou m te ka konsantre nan bagay emosyonèl la. M konnen Ayisyen pa renmen touche emosyonèl. Mwen menm tou m ladan l tou. Santiman, emosyonèl, bagay sa yo nou pa vrèman vle santi yo. Nou toujou vle aji. Men emosyonèl nou fè on gwo pati nan lavi nou. Li fè on gwo pati nan mantal nou. So lè m ap di emosyonèl, sante emosyonèl, paske mantal la atake sante emosyonèl. Li atake sante emosyonèl, li atake sante an sikolòj, epi li atake sante sosyal. So, jodi a, mwen vle pran videyo sa pou m te ka konsantre l nan sante emosyonèl la. So, lè nou ap di sante emosyonèl la, sa mwen vrèman vle di lè m ap di sante emosyonèl la? Lè m ap di sante emosyonèl la, se kijan nou esprime emosyon nou. Se kijan nou dirije emosyon nou. Se kijan nou santi emosyon nou. Se kijan nou konprann emosyon nou. Se kijan nou wè emosyon nou. Se kijan nou gen rezistans avèk emosyonèl nou. Se kijan nou konekte emosyonèl avèk moun. Se kijan nou vrèman konprann emosyonèl lòt moun. Nou vrèman ka wè lè yon moun ap di yon bagay ke nou ka wè emosyonèl li. Se nou vrèman ka tande emosyonèl lòt moun. Se nou vrèman ka chita avèk emosyon nou, epi nou ka chita avèk emosyon lòt moun. Nou pa janm wè moun, lè yon moun kòmanse kriye, nou pa alèz, nou pa kapab, etan ke nou vle chanje sijè a, oubyen nou vle retire kò nou kote moun nan k ap kriye a, oubyen si kankou yon moun ki ap soufri, nou pa ka soufri avè l, nou pa vle rete bò kote l, nou vle ale, oubyen nan tèt pa nou, nou pa gen anpil vokabilè nan emosyon. Gen anpil moun ki pa gen vokabilè nan emosyon. Si w ap mande yo kijan w santi w, yo di w m byen. Ok. Byen se yon rezilta de yon emosyon. Byen se pa emosyon. Oubyen gen de lè plis emosyon moun nan konnen se fache. Ou ka wè moun nan ap rele, moun nan ap kriye, moun nan ap fache, moun nan ap fout ou kalòt, men li pa janm vrèman konnen kisa ki pwoblèm nan. Mwen sonje m te eksperyans avèk yon aksidan machin. Lè mwen sispann, moun ki frape m nan, e pa menm mwen ki frape l nan, men moun ki frape m nan, lè mwen soti nan machin mwen an, pou mwen ale adrese moun nan, o, o, moun nan kòmanse joure, l kòmanse fache, l kòmanse di vye gwo mo. Pou le moman, mwen menm, m gen sante emosyonèl, so mwen tande l, epi apre sa, m di aksidan an ki pase a fè w vrèman pè, e pa vre? Lè m di l sa, m di w te vrèman pè. Lè m di l sa, li tonbe kriye. Epi li tonbe, li anbrase m. Sa k fè sa, li pa t konprann emosyonèl li. Li pa t konprann se pè li vrèman pè dèske l fè aksidan an. Men, li vin parèt kounye a se fache l fache. E joure l ap joure m. Se kankou kòlè, l ap frape machin li an. Bon, si m pa t ranje kò m, li te menm vle bat mwen. Gen de lè emosyon nou parèt vrèman nan fache, men nou vrèman pa konprann. Gen de moun m ap pale avè l, yo di konsa, oh yeah, wi, depi lè entèl gade m on jan, m pa janm pale avè l ankò. Paske l gade m on jan. M di, sa k fè jan l gade w la fè w pa pale avè l? Ah, m pa janm gade l ankò. Men sa k fè sa? Ki emosyon w te genyen lè l te gade w on jan an? O, mwen te vrèman santi li gade m kou m santi m pa anyen. Oh, ok. So kounye a w santi w pa anyen, so santiman sa vin fò, pa pale a moun nan ankò. So, si nou pa vrèman konprann emosyon nou, gen anpil bagay nou p ap kapab aji. Kijan? Si nou pa konprann emosyon nou, byen si nou p ap konnen kijan nou ka idantifye ki emosyon sa. Nou p ap vrèman konprann sa k ap pase. Nou p ap vrèman, gen de bagay nou pa ka kontwole, paske nou pa konnen emosyon, nou pa ka kontwole. Gen moun mwen konnen, espesyalman nan klinik mwen, gen de lè doktè pa ka konprann, yo di, m pa ka konprann mwen l manje kouwè bèt. Moun sa manje kouwè bèt. Ou konnen gen de lè paske moun nan pa konnen lè l grangou oubyen lè l fini, lè vant li plen, li pa ka santi ke vant mwen plen, m pa bezwen manje ankò. Vant mwen plen, men l pa ka santi sa, sa yon emosyonèl. So li vin, kounya l pa ka kontwole tèt ou. Ou pa konn wè gen de lè lè w kankou w gon santiman, epi w wè se achte ou ka achte, ou wè se depanse w vle depanse. M pa konnen si okenn moun janm eksperyans sa. Men menm mwen konnen m eksperyans li. Ou wè kankou e depanse w vle depanse. Men lè w vin chita, ou di sa k fè m vrèman depanse a. Maybe se ou santi w annwiye, maybe ou santi w anbarase, maybe gen lòt diferan santiman ki konekte avèk sa ou ap fè a. Ou pa gen kontwòl. Gen de lè si w pa konprann santiman w, ou pa ka sansib pou lòt moun. Ou pa konprann sa moun nan ap pase. Ou vrèman pa ka, nou pa janm tande moun nan di, oh, se bon pou entèl. Oh, sa pase l, se bon pou li. Paske gen de lè nou pa vrèman ka konprann santiman. Oubyen gen de lè nou pa janm wè timoun, gen de timoun ki ap ri yon lòt timoun. Si tankou timoun nan tonbe, m te konn wè sa nan lekòl anpil. Si w wè yon timoun tonbe, ou wè tout lòt elèv yo ap ri l. Gen de lè se santi yo vrèman pa, yo pa konprann santiman, yo pa konprann emosyonèl. So kounye a lè yon bagay ap pase yon moun, yo pa vrèman konprann li. Timoun ou wè, nou ka gade sa nan timoun nou. Anvan nou touye timoun nan. Paske gen de lè nou touye timoun nan pou yo pa santi emosyon yo. Men, videyo sa e pa videyo sa. So, m pa vle ale fò nan pawòl sa paske se pa videyo sa. Men, nou pa janm wè yon timoun, si w ap kriye, sa nou wè timoun nan fè? Nou pa wè timoun nan vin kote nou, li di, oh, manmi, w ap kriye? Pa kriye non, manman, oh, ban m bon akolaj, ban m bo. E paske li konprann santiman sa. Men nou pa konn wè gen de adilt w ap kriye li ri, li pa konprann santiman sa. So si nou pa konprann santiman, nou ka pa konprann lòt santiman moun. Si nou pa konprann santiman, gen de lè nou vle kontwole moun nan, nou vle bay manti pou nou te ka jwenn sa nou bezwen, paske nou bezwen moun nan fè yon bagay, men nou vrèman pa konprann santiman an, so tankou n ap try pou n kontwole moun nan. Si nou pa konprann santiman nou, nou ka gen difisil pou nou mete desizyon. Si nou pa konprann santiman nou, nou ka gen difisil pou nou kominike avèk lòt moun. Nou ka difisil pou nou vrèman tande sa moun ap di. E sa k fè nan terapi gen de lè l mache, paske nan terapi nou aprann, terapis aprann kijan pou yo konprann santiman pa yo. So gen de lè lè yon kliyan ap pale, mwen ba l santiman li santi a. M ka di l konsa, sa fè w lapenn anpil, e pa vre? Epi li di, wi, sa fè m lapenn anpil. Paske li ka pa konprann santiman an. Men m pa just wè bri a. M pa just wè sa l ap fè a, aji l ap aji a. Mwen wè santiman li pa ka konprann nan. Si nou pa konprann santiman nou, gen de bagay nou pa ka motive pou nou fè l. Ou wè gen de moun ki di, oh, m pa gen motivasyon pou m fè sa. Si nou pa konprann santiman nou, gen anpil bagay nan lavi nou pa ka satisfè. Nou p ap satisfè, nou pa konprann. nou pa satisfè. Si nou pa konprann nan santiman nou, gen de bagay nou pa ka, nou pa gen, nou pa kankou, nou pa wè li vo anyen. Moun nan ka fè yon bagay nou pa wè l vo anyen. Paske nou pa konprann santiman nou. Moun nan ka, kankou pa egzanp, si nou manje yon bagay nou pa menm santi ke, oh, si m manje bagay sa, bagay sa fè m kontan anpil, li fè m jwaye anpil, m santi m bon la. Epi moun nan ka ban nou yon bagay ke nou renmen, nou fè, ah! M pa kè li ban m flè sa. Paske nou pa vrèman konprann santiman. Si nou pa konprann santiman, nou kenbe bagay syèk dè syèk. Nou pa janm lage bagay, nou pa konn kijan pou nou padone. Ok, nou pa konn kijan pou nou gen konfyans. Ok, gen de relasyon nou pa ka fè. Nou pa konn kijan pou nou, e sa k fè gen de lè, lè ou wè de moun rete ansanm, ou wè tankou e de bèt ki rete. Paske yo pa konn kijan pou yo fè len lòt santi byen. Paske yo pa konnen kijan pou yo santi. Yo pa konn santiman, yo pa konprann santiman sa yo. Santiman sa yo fè yo enkonfòtab. Santiman sa yo fè yo pa malalèz. Yo pa konprann. Ok? So, fò nou gen sante emosyonèl. Ki benefis lè nou gen bon sante emosyonèl? Lè nou gen sante, bon sante emosyonèl, li enpwouve an sante mantal nou. Lè nou gen bon sante emosyonèl, nou konn kijan pou nou pale. Nou konn kijan pou nou adrese lòt moun. Nou konn kijan pou nou tande lòt moun. Nou konn kijan pou nou satisfè ak tèt nou. Nou konn kijan pou nou pran swen tèt nou. Nou konn kijan pou nou reziste. Gen de bagay ki ap pase. Nou konn kijan pou nou manye estrès. Nou konn kijan pou nou manye enkyetid. Paske nou ap konnen, oh, lè m la, lè m nan moman sa, sa pa fè m santi m byen. Nou ap konprann sa sa vle di nan kò nou. Gen moun ki pè yo pa konnen. Gen moun ki tris yo pa konnen. Gen moun ki menm jalou yo pa konnen. Gen moun ki fache yo pa konnen. Gen moun ki anbarase yo pa konnen. Gen moun kote y ale pa fè yo alèz yo pa konnen. Men gen de lè li parèt tankou, gen de lè emosyon, si nou pa gen bon sante emosyonèl, li parèt vrèman tankou agresif. Ou vle bat moun nan, ou vle joure moun nan. Paske ou menm pa gen sante emosyonèl. Ok? M pa vle fè videyo sa long, m toujou pa vle fè videyo long. M toujou pa vle fè videyo long paske mwen konnen nou gen lòt bagay nou vle tann, nou vle al fè. Mwen vle kankou videyo m vini avèk on edikasyon nou konprann li, epi on bagay nou ka gade lè nou ape nan machin nan, oubyen nou ka tande l pou 15 minit, epi nou ka al fè lòt bagay nou vle fè. Ok? So, se la mwen ap kite videyo sa. M ap ankouraje nou pou nou te ka rete avèk emosyonèl nou. Epi mwen konnen n ap mande m, Christa, den kijan m ka aprann sante emosyon nou? Premye jan, yonn nan gwo bagay ou ka aprann sante emosyon, pou konprann emosyon, se chita ladan l. Ou dwe chita ladan l. Lè w wè kankou w aji yon jan oubyen w panse yon jan, di kisa m santi nan moman sa? Kijan m santi? Kisa k ap pase anndan m? So se chita ladan l. Si w wè yon moun di w yon mo, ke mo a kankou fè w vrèman vle rele, mo a vle w bat yon moun oubyen mo a vle w kouri, chita ladan l. Di kisa m santi nan moman sa, sa k ap pase. Epi si w pa gen santiman, paske mwen menm tou m pa t gen vokabilè pou anpil santiman. Pou jiskensi gen anpil santiman m pa gen vokabilè an kreyòl pou yo menm. Gen de santiman m pa gen vokabilè pou yo. So si w pa gen vokabilè pou santiman, chache l. Paske m toujou itilize nan terapi, tankou yon, ok, tankou yon volan, mwen itilize l tankou yon volan nan terapi, epi yon pakèt diferan emosyon. Si w ap swiv mwen, si w kankou gen nan social media, mwen te poste yonn, so w ap wè diferan santiman. So, si w ap di fache, anba fache a gen yon pakèt diferan santiman. So, chache santiman pou santiman sa yo te ka nan vokabilè w, epi byen si, lè w antre santiman sa yo nan vokabilè w, mwen ankouraje w bay timoun yo tou, pou timoun yo te ka gen vokabilè a. Lè w wè m ap aprann paran ki ap aprann timoun ki tou piti, paske gen de lè lè w wè timoun nan gen 2 zan, yo toujou di, o timoun sa tèlman li terib, timoun sa tèlman li terib, l agresib, lè w wè l vini 2 zan. Non, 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 se pa terib timoun nan terib lè l vini 2 zan. Se santiman l kòmanse santi. Timoun nan ka di w wi, li ka di w non, li ka di w l pa renmen sa, li ka di w l fache, li kòmanse santi santiman. Ou menm kòm paran, se pou w ba l santiman an. Si tankou w di l, an an cheri ou pa ka touche sa, epi l di, poukisa m pa ka touche sa manman, m pa vle, an m vle touche l. Se pou w di l, mwen santi ou fache, mwen santi ke ou vle fè sa, m santi ou vle touche sa. Men fò w tande manman w, men pou ki rezon mwen di w sa? Ou ba l santiman. Mwen konnen w vrèman tris lè mwen ale, m pral travay. M konnen m wè w kriye, ou vrèman tris lè m kite w pou ale lekòl la, lè m prale pou m al travay. Men cheri, m dwe ale travay, mwen travay pou rezon sa, pou rezon sa. Ou esplike santiman l. Paske timoun nan pa konnen, timoun nan jis konnen li pa renmen lè w pa nan kay la. Timoun nan jis konnen li renmen manje sa. Li konnen li renmen manje McDonald. Se manje sa l renmen. Se pou di l sa, di ok, m konnen McDonald a parèt li vrèman gou wi, men m konnen w pa renmen l, ou disappoint, e pa sa w t ap tann, se pa sa w t ap tann, kouwè m di w m pa gen santiman an kreyòl, so m konnen e pa sa w t ap tann, se pa manje sa w t ap tann, men cheri, m ap ba w diferan manje pou l te ka bon pou lòt sante fizik ou. Ou esplike l, ou bay santiman l. Lè w konnen l ou menm, lè w aprann pou tèt pa w. Si w pa gen timoun w ap leve tou, aprann santiman pou tèt pa w, pou vokabilè w te ka plis nan santiman. Ok? So se la m ap kite videyo nou. Nou toujou kite videyo nou avèk yon dòz de self care, nou pral ouvri yonn. M vin fè l pi fasil pou mwen, mwen chwazi yonn nan chak koulè rad mwen mete. So kounya, se koulè rad sa m mete, m chwazi koulè sa. M pa bezwen ape chache kisa m vle mete jodi a. So m chache koulè rad mwen mete. So wè, prèske ale nan rad sa. Kouwè m te di, m ap di dòz la an anglè, epi apre sa, m ap esplike kisa li ye an kreyòl, paske m santi m pa t fè dòz yo jistis. So, jodi a, dòz nou an di, You are resilient and capable of handle any challenge. Ok? So, kisa dòz la di jodi a? M santi dòz la ale avèk sijè nou. Dòz la di konsa, ou gen anpil rezistans epi ou kapab avèk lòt bagay ki ap vini sou nan lavi a ki kankou ki difisil. Challenging, right? Ki difisil. Ou kapab, ou gen rezistans. Kouwè nan konvèsasyon nou t ap pale jodi, n ap pale maten an la jodi a, si ou pa gen emosyonèl, ou pa gen sante emosyonèl, rezistans tou p ap vrèman strong. Rezistans ou p ap fò. Men, dòz la di konsa, ou gen rezistans epi ou ka pran chaj tout bagay ki vini nan lavi w. Mwen swete nou yon bon lendi, epi mwen swete nou yon bon semèn. M ankouraje nou nan semèn sa pou nou fè yon bagay ke espesyalman sa m ap pale a nan emosyonèl nou, nan sante emosyonèl nou, m swete ke nou fè yon bagay pou ki ede sante emosyonèl nou pase yon bon semèn. Si nou pa ko fè sa, Na subscribe nan channel sa, na renmen videyo a epi na comment. Bye bye.